Hello guys, jodi a mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kijan pou nou fè soup joumou. Ok? Mwen gen vyann nan la, vyann bèf mwen te deja clean li, mwen sizonnen l. Sa se tout bagay mwen pral itilize nan soup lan. Sa se lwil m pral mete, m ap use nan vyann nan. Ou konnen mwen toujou use ti magi nan manje mwen, so magi, sèl. Ok, so kounye a mwen pral kòmanse mete vyann nan nan chodyè pou m te ka mete li bouyi. Ok. So, nou va ajoute yon ti lwil nan vyann nan, paske nou bezwen. Nou gen dwa ajoute lwil de fason nan vyann. Ou gen dwa mete lwil lan konsa pandan w pral mete li nan, pandan w pral mete l bouyi. Ou di mwens, ou gen dwa mete lwil lan cho, ou ajoute vyann nan ladan, ok? So, mwen pa t mete chodyè an cho, m jis mete l konsa. Ok. So, kounye a vyann nou nan dife. Kounye a m ap pran joumou an, m p ap fè anpil, se sa k fè m pran joumou sa a. M pran moso joumou sa a, m pa pran, m p ap fè anpil. So, kounye a n ap koupe li. Mwen gon bòl dlo, men bòl dlo an, pou m te ka mete lave joumou an. Mwen p ap retire po yo, paske l on jan difisil pou retire po, but m ap mete l bouyi a tout po yo, lè li fin bouyi m a jis retire po a, ok? So, epi lè w ap mete joumou bouyi, sa w ka fè, ou ka ajoute 2 grenn lay, ok? Men li, lave l. M ap lave li, m mete l bouyi, epi n ap wè kisa k ap pase next, ok? Ok guys, so sa se dlo an k ap bouyi, ki nan dife an, li poko bouyi aprè sa. M ap mete joumou an. Lave joumou m. M te mete yon ekstra moso sou li paske pou mwen sa pa t ap sifi. M mete lay epi m mete 3 tèt, m mete 3 grenn lay avèk yon pye pwav. So, vyann nan ap bouyi. Nan moman sa, sa se vyann mwen k nan dife an. Si nou ka wè. Wi, kamera ap fè yon ti souke. Sa se vyann nan k ap bouyi nan dife an. Sa se joumou an. So, m ap kite li bouyi. Epi pou m te ka, nan, pandan moman sa, pou m te ka kòmanse prepare bagay yo. Ok, m pral kòmanse kale tout bagay mwen pral mete nan soup lan. Epi, n ap wè nan yon ti tan. Ok guys, joumou an fin kuit. Mwen gentan pase li nan paswa. Mwen blende l, a vrai dire, mwen blende l, m pase l nan paswa. Sa se joumou an sa. Epi sa yo, kounye a, m ap ret tann li bouyi pou m te ka mete bagay yo ladan. Ok, so vyann nan prèske pare. M ap bay vyann nan koulè kounye a. Epi yon lòt bagay mwen te bliye pou m te di nou, sa se yon ti vyann, yon ti pye bèf. Gade nou wè. Pye bèf mwen te mete bouyi depi maten. M pral mete ladan tou. So m ka mete l, m ka mete l kounya paske m ap bezwen pou l tou fin kuit nan soup joumou an. So, eskize wi. So, m ap mete l kounya. But vyann nan, se apre lè soup lan fin pare, m ap mete l. Ou ka fè l nenpòt jan w vle. Si se pou premye fwa w ap fè soup, ou gen dwa fè sa m fè, but si ou konn abitye fè soup deja, ou gen dwa fè l jan ou konn abitye fè l, ou di mwens ou gen dwa eseye jan mwen menm mwen fè pa m nan, pou w wè kijan pa m nan ye. But pa m nan ap vrèman gou. Ok, so mete kiyè bèf la. So kounya, m ap ret tann pou l bouyi, pou m te ka mete bagay yo ladan. Sa se vyann nan, nou wè kijan vyann nan ap pran koulè. Vyann nan ap pran bèl koulè la. Ban m avanse kamera pou nou te ka wè. Nou wè? Nou wè kijan vyann nan bèl? Bèl koulè, san pat tomat. Ok? So, let me, eskize wi. Men yo. So, kounye a lè li bouyi, m ap jis mete bagay yo. Ok guys, li bouyi. So kounye a mwen pral ajoute bagay yo. Sa e piman dous avèk jiwòf. E piman pike. Ten a pèsi. Ban m koule sa. M retire dlo an ladan l pa tonbe. Ok, sa se navè a m ap mete. Yanm. Kawòt. So, m ap mete tout bagay yo ansanm, ok? Pòmdetè lan la tou. Rezon ki fè m mete pòmdetè la, lè li pou, eskize, rezon ki fè m mete pòmdetè la kounye a, se paske depi m wè pòmdetè la kuit, m ap retire l. Ou di mwens mwen konn mete pòmdetè la lè l prèske kuit, paske ou konnen m pa vle pòmdetè la kraze. Depi ou pa vle pòmdetè w kraze, ou ka retire l, ou di mwens ou mete l lè l prèske pare. But m fè erè m mete l kounye a, so m ap retire l lè l kuit, ok? Ok. Epi yon lòt bagay ankò. Pou moun ki pa renmen bòy nan bouyon yo, mwen, nan soup joumou an, mwen menm mwen renmen bòy ladan, so m ap mete bòy ladan tou. Si w pa renmen, ou jis pa mete. Si w abitye fè deja, ou pa konn mete, ou jis pa mete. But mwen menm, m renmen l. Paske soup joumou an pa vrèman gen anpil bagay ladan vre. So m pa te mete bagay pou m te ka jwenn pou m manje. Ok, so m lave chou m byen lave. So kounye a m ap mete chou an. M pa koupe chou an twò gwo. Ok, vyann nan gentan fin bon. So, mete sa. M ap tou pran tan mwen pou mwen di nou mèsi dèske nou abòne avèk chanèl lan. Kontinye abòne, kontinye share, kontinye like. Pou ou menm ki nouvo sou chanèl lan, pa bliye lè w fin gade videyo an pou ou abòne, pou ou share avèk zanmi w, fanmi w. Ok. Men li. Kounye a n ap kite li bouyi. Ok. So lè li fin bouyi, tout bagay fin byen kuit. A vrè di, e pa tout bagay fin byen kuit paske apre yon 10 minit m ap ajoute makaroni an avèk vèmisèl. So, rete branche. Ok guys, sa ap bouyi, mami. M pral mete rès bagay yo. Ok. Sa e bòy la m te deja fè. So m ap mete, m pap mete anpil non. Anyway, m pa t fè anpil tou so. l. Li. Ok. So, m ap tou mete makawoni avèk vèmisèl la. M pa renmen soup joumou m twò di, twò pwès, ni twò dlo. So, ou menm lè w ap fè l, ou fè l selon jan w vle. Si w renmen l pwès, oswa si w renmen l dlo. Sa se makawoni an. Epi, sa se vèmisèl la, kraze. Pa mete l konsa non, epi nou kraze l. Paske si nou mete l konsa, nou p ap ka dekole. Paske ou konnen li deja fen deja. Ok, pa met anpil. So, met yon ti magi. Met yon ti magi. Yon moun ki pa itilize magi an, ou jis pa mete. Mwen toujou di sa nan tout videyo. M pa sonje si m te di sa nan kòmansman an. But depi w pa sèvi a magi, ou jis pa mete. Any, oh, eskize m, mwen te di anything. Nenpòt bagay m pa sèvi, ou pa sèvi, ou jis pa mete l. Si w wè m mete l nan pa m, ok? So. Si w wè m pa fè soup joumou m ap, a vrè di, si w wè m pa mete pye bèf nan soup joumou m, m pa santi m alèz. M pa ka mete sèl vyann bèf la, m renmen pye bèf nan soup la. Oyoyoy. Soup la gen bon sant. Ok. So cute. M pral goute pou mwen. Li manke yon ti bagay, li manke yon ti bagay tou piti. Mete yon ti pwav. M mete yon ti poud. Yon ti poud lay. Mete yon ti poud garlic ladan. Epi, m ap mete yon ti pwav. Epi that's it. Epi vyann nan deja gen bon gou deja. So lè vyann nan, lè m fin mete vyann nan ladan, l ap sa nèt mezanmi. Men soup la, men soup la. Ooh, m pa ka ret tann pou soup la pare la pou m bwè. Ok, so, ban m kite li, ban m kite l pare. Epi, m ap montre nou rezilta, ok? Oh, pardon. Ok, guys, men li, nan kèlke minit yo l ap pare, nou wè, li pa twò dlo, li pa twò di. So, m pral mete vyann nan ladan. Te deja gen pye bèf lan, so kounya m pral mete vyann nan. Mete jiwòf. Si timoun mwen yo jwenn bagay sa la, se yon pwoblèm. M pral mete vyann nan, m te retire pòmdetè la. So, m pral jis mete vyann nan epi mwen fini. M nan manje vyann nan konsa. Vyann nan bèl. Li gen bon sant. Ok. Mete sòs la. Paske se li menm ki pral leve, tankou moun yo di, leve figi, leve figi manje a. Anyway, se li menm ki pral leve gou manje a. Yep, se vyann nan ki pral leve gou a. Oh, mezanmi, mezanmi, mezanmi. M pa ka ret tann pou m manje. Sa se vrèman bon. Oh yeah. Oh yes. Men. Men, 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 men li. Oh, m al goute mwen. Wè. Li pa twò dlo, ni pa twò pwès. Men, bon. Mezanmi, timoun, sa se koupe dwèt. Vrèman bon. M ap kite l pran kèlke minit. Apre sa, li bon. Li bon, li bon, li bon pou mwen bwè. Mwen al mete pòmdetè lan bak tou. M te retire an. M te retire pòmdetè lan, m te retire piman, paske m pa vle piman an te pete ladan. M renmen piman wi, but li pa fè sans. Lè piman an twòp, lè, a vrè di, lè manje a parèt twò pikan, ou pa ka pran gou manje a. Which is, m renmen lè m fè manje m, pou m ap manje l, pou m ap enjoy manje a. Pou m ap pran gou manje a nan bouch mwen. Pou m fin manje pou gou an rete. Se mwen menm sa. E konsa m renmen fè manje. So, se sa k fè m pa kite piman an. Pou piman an pa kraze pou m te ka pran gou soup lan pi byen. So, m redi tout moun ankò mèsi ki gade videyo m yo. Epi, nou ap wè nan lòt pwochèn videyo. Ok? Bye bye!